Bèl ti cheri, m pale w silteplè. Bonswa. Bonswa. Anfèt, mèsi dèske m rele w chwazi vin jwenn mwen. M felisite w pou sajès ou. Dakò? Non pa m se Boy. M kapab di w m fèk vin ret nan zòn nan la. Mwen menm la, m wè yon bèl timoun tankou w ap pase. M pa kite w pase konsa, m chwazi abòde w. M pa konn sa w panse, jis. Ou fin preche? Kòman preche a cheri? Non m wè se preche ou t ap preche la. Non ou pa t ap di anyen serye la. Alò se sa tout sa m di yo pa janm bon la? Preche ou t ap preche. Ou konnen sa k pase bò, wè bò isi a? Pa nan kesyon vin nèg ap vin preche bò isi a la. Tande? M pa gen moun, pa gen pastè bò isi a la pou vin preche nou. Tande? Pa gen pastè la. Mwen menm pwoblèm, m deja gen pwoblèm mwen yon tele, m gen pwoblèm telefòn. Ou pa gen. Ayy! Si se pou telefòn cheri, pa gen pwoblèm. Men a sèl kondisyon, ou konnen bagay yo e pataje yo ye. Ou wè la, m gen 2 telefòn la. M gen dwa ba w youn ladann. Epi w ap jere m yon plimen. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Ki kote w ap pran ladann? Non, sa w ban mwen m ap pran, sa ou konnen. Sa w ban mwen m ap pran. M poko ka pran telefòn nan konsa non. Kounya nou pral chwazi yon kote ki gen yon vye kay la pou ban m plim nan. M poko ka pran. Oh, kòman, telefòn nan deja nan men m m poko ka ba w. M ap kenbe w, m ap kenbe w. Non, ou pa ka kenbe m. Ebyen, n ap mache. Men ou pa ka ban m cho. Bon telefòn mwen nan men w. Kòman telefòn mwen nan men w? Oh, e di l ka fè di. Kòman telefòn mwen nan men w? Ann nou gade kisa? Laba, ann al devan. Papa m pa mete. Men w ap bat mwen pou telefòn mwen an? Kòman m ap bat ou a? Ou poko ban m plimen an w ap di bagay. Pou plimen ou te ban m telefòn nan? Oh, ou la di pa fè mache devan. Gon vye kay cheri, gon vye kay. Wi, men piko pa eklè menm. Ou ta pran yon vye bagay konsa ou bezwen plimen an. Pou telefòn nan ou bezwen plimen an. Ou te ban m telefòn mwen. Mache, mache. Telefòn mwen nan men w ap di ki bò ou menm ki pou di m ki bò pou m. E m pa gen obligasyon pou sa non. Mache, mache. Sa w te panse menm? Chè. M pa menm fè anyen non. De ti pase m fè, li kite pran telefòn nan nan men m. M vre.